Medam, mesye, bonjou e bonswa. Tou depan de kilè nou rive lakay ou. Donk, nou di Bondye mèsi paske nou ankò prezan pou vini avèk yon nouvèl leson pou ou. Donk, nou kontan pou nou prezante w tout detay sou dènye gwouv ke nou te lage lafwa dènyè a. Ok? Gen moun ki t ap espere ke nou fè yon leson, nou fè yon tutoriel sou gwouv sa yo. Alò, gen plizyè ke nou lage ke nou pa t ko fè okenn leson. Men, moman an rive kounye a la pou nou prezante w yo. Ok? Donk, pou ou menm ki apèn vizite chanèl sa a, ki pa ko rekonèt non an, non an se Cherubin Jovial oubyen Jojo Guitar. Pa gen pwoblèm, nenpòt fason, nou dakò l. Nou pa ezite salye nouvo abòne nou yo. Donk, ou menm ki deja fè pati kay la, gwo kout chapo pou ou. Nou p ap pran anpil tan, n ap jis pase a laksyon. Ok? Ke nou pral prezante w la, nou panse ke sa w t ap tande a, petèt ou ka gentan gen yon ide, si e sèlman si ou te tande gwouv sa a. E si ke ou pa t tande l, n ap pase w lyen an yon fason ou menm pou w ka al tande l, pou w kapab travay li nan bon fòma. Donk, nou pral prezante w premyè pati gwouv ke nou te fè. Alò, lè n pale de premye pati a, premye pati solo ke nou te fè sou beat la, ok? N ap fè w fè yon ti tande l, epi aprè n ap retounen. Alò, sa se dezyèm pati, ok? Dezyèm pati solo a. Ok, sa va, sa va, sa va. Mentnan, san ke n pa fè okenn literati, n ap pase dirèkteman nan aksyon an. Mizik sa a n ap jwe sou li a, donk, se yon mizik ki jwe dirèkteman an do minè. Alò, nou kapab di do minè ki gen pou relatif re dyèz majè, ou di mwens mi bemòl majè, paske nou konnen, lè ke nou ap pale de dyèz, sa vle di nou gen de notasyon, nou kapab di dyèz ou bemòl. Alò, tou depan de kijan ke w vle di l. Ou konprann? Alò, nou kapab di mi bemòl majè oubyen re dyèz majè. Se pa pwoblèm. Donk, nòmalman, men kijan akò yo repati, ou di mwens ankò, men kijan tip de pwogresyon an fèt. Se kisa? Nou fè do minè, epi nou pase yon sòl dyèz majè, apre sa nou vin fè re dyèz majè a, apre sa nou vin fè la dyèz majè ou si bemòl majè, ok? Alò, de menm lè ke nou fè sòl dyèz majè a, nou kapab toujou di la bemòl majè. Alò, m panse ke ou konn bagay sa yo. Pa egzanp, ki kote bemòl sa sòti? Pa egzanp, si n di la bemòl majè, lè m fin kite sòl dyèz, m ap di sòl dyèz la. Enben, si m t ap di la, m t ap di la, la bemòl. De mèm, re dyèz la, lè m fin kite re dyèz, m t ap di mi. Enben, m te ka di mi bemòl. E si m fin pran re, m di re, re dyèz. Menm re dyèz sa, m kapab di l mi bemòl, m kapab di l re dyèz. Ok? Sa va, ok. Bon bagay. Donk, se kijan l fèt? Pa egzanp, si n ap pran akò yo dirèkteman, se kijan akò yo repati, se konsa. Ok. Jiska prezan nou kwè sa va, ok? Alò, nòmalman, sa, nou jis pase akò yo pou ou, pwogresyon an. Ou konprann? Kounye a, dirèkteman, nou pral montre w kijan li fèt. Alò, men kijan ke nou pase solo a sou, m ta di pwogresyon sa a. M ap fè solo a pou nou, aprè sa, mwen menm m ap montre nou fè l, ok? jan ke w sot tande a. Donk, kounye a dirèkteman, n ap pase a laksyon pou nou montre w fè l. Men kijan, men kijan, men kijan l fèt. Ok? Dirèkteman, mezanmi, nou wè, mwen di nou n ap kòmanse nan do minè, se vre, n ap kòmanse nan do minè, lè ke nou ap fè akò yo, pwogresyon akò yo. Men, tandike, lè n ap kòmanse avèk solo a, nou kòmanse nan yon grenn sòl. Gen moun ki kapab di, poukisa k fè nan do minè n ap jwe epi n kòmanse nan yon grenn sòl? Donk, se kisa? Si m ap kenbe yon do minè ki, m ta di ki vrèman plen, m ap kenbe, m ka kenbe l konsa. Paske dirèkteman, lè ke nou fè do minè, nou gen yon, nou gen sòl ki anndan dyagram akò a. Ou konprann? Piske nou gen sòl ki enkli nan akò a, nou kapab kòmanse dirèkteman nan yon grenn sòl. Ou konprann? Alò, nou kapab kòmanse nan nenpòt lòt, nan nenpòt lòt degre ki kapab, ki enkli nan akò a, men la se nan sòl nou kòmanse, nou kòmanse nan sòl, ok? Fò m di w byen tou, sòl li menm se kent nan akò do minè. Ou konprann? 1, 2, 3, 4, 5. Alò, se pou rezon sa, nou kòmanse dirèkteman apati de kent lan. Nou kòmanse nan grenn sòl sa, nou fè sa. Ou konprann? Lè n fin kite sòl, nou al nan do, nou fè sa. Ou konprann? Apre sa, nou vin fè yon re dyèz. Ou konprann? Nou vin fè yon sòl dyèz la ankò. Ou konprann? La, lè n vin fè sòl dyèz sa, la nou gentan anchene dirèkteman pou akò sòl dyèz la. Ou konprann? Epi nou fè sa. Ou konprann? Lè n fin kite sòl dyèz, ki akò nou ta pral fè? Nou ta pral fè re dyèz. Ebyen, re dyèz la, men ki kote fraz re dyèz la fèt? Nou fè sa. Ou konprann? Alò, byen antandi, e lè m fin fè sa, mwen kòmanse entwodui sòl dyèz la, mwen vin fini l la. Apati de sa, grenn touch sa, lè m vin tonbe nan, pa egzanp, lè m vin tonbe nan touch si bemòl sa, oubyen la dyèz sa, la dirèkteman se pou akò re dyèz majè l fèt. Ou konprann? E kòmsi m ta di w si m te tonbe nan sa tou. Si m te tonbe nan touch si bemòl la isit la la. Sa vle di, si m ta fè akò re dyèz la ranvèse, men kijan m ta fè sa? Ou konprann? Nou fè l konsa. Ou konprann? Lè m fè sa, dirèkteman, se toujou fraz sòl dyèz la. Ou konprann? M fin fè sa. M vin la, m fè sa. Lè m fin tonbe sou la dyèz sa la, mezanmi. M pa ret sou li non, m vin la kounya la. Kòmsi m ta di w menm touch la dyèz sa a, epi m vin pran l la, m fè sa. M vin fè yon re dyèz ranvèse la, ki kòmanse pa yon la dyèz oubyen si bemòl, ou fè sa. E menm jan m te fè do dyèz minè a ranvèse la, m vin fè sa ranvèse tou, m fè sa. E kòmsi m ta di w si m ta kenbe akò a nèt konsa, ou wè m ta fè sa. Konprann? M fè sa. Ou konprann? Nou pa fè l plake, nou jis detache l, nou fè l apèj. Nou fè yon apèj, ou konprann? Depi w nan faz solo, ou tou wè apèj. Depi w nan faz solo, se fè fraz, kòmsi m ta di w, itilize apèj pou fè fraz ou, kòmsi dechifre akò yo. Ou wè sa m di w la? Apre sa, lè m fin fè sa kounye a la, m pral itilize menm touch la pou m vin fè akò si bemòl majè a oubyen la dyèz majè. M fè sa. Ou konprann? Fè sa. Epi lè m fin soti la, m pa rete non, m fè sa. Bon, la dirèkteman, m gentan pran katriyèm akò a, mwen tounen dirèkteman nan premye akò a ankò la, m fè sa. M fè menm fraz m te fè avan an. Ou konprann? ka parèt yon ti jan difisil pou nou. Sa a se pou m fèmen dirèkteman premyè pati a, m fè sa. Wè? Wè? La a, fò nou ti jan trè strik avèk gita a. Fò nou karese l, ou konprann, lè n rive la. Ya. Apre sa, nou vin pran yon lòt pati. Dezyèm pati sa a, bon, m kwè ke se aprè m ap montre nou fè l paske m pa vle videyo yo twò long. Gen moun ki reklame, ki di m fè videyo yo twò long. Alò, gen moun ki kapab toujou renmen nou fè videyo yo long yon fason pou yo jwenn tout sa yo bezwen an. E konsa tou gen moun tou ki pa gen pasyans. Pou rezon sa a, e nan lòt videyo, n ap montre w dezyèm pati a. Ki fèt konsa. Ya! Se yon bagay konsa li ye mezanmi, e nou kwè ke nou pap pran anpil tan pou nou retounen. Finalman, n ap kontinye avèk li. Mwen tyen aske, mwen vle ke tout moun konprann. Nou pap twò fè videyo yo long ankò, n ap fè l, e, alò, ti mòso pa ti mòso. M kwè ke pa gen moun k ap fache avè m pou sa. E si e sèlman si tou nou vle, si m jwenn plis moun vote pou m fè videyo jan ke m te konn fè la, m ap toujou fè l konsa. Oke? Pa gen pwoblèm, mwen ale, bye bye, a la pwochèn.